lèzòm ki konn konfiske. Bèl pwomès pa sipoze fè w mache, sitou lè w gon vrè istwa ki kache. Genlè se mès sa yo k fè n ret ansanm. Nou pase plis men nou toujou ret djanm. Sa ka rive yon jou l twonpe m sanzatann. Fò n pa bliye n gon fyète pou n defann. Samba Tètè di nou gen yon fyète pou n defann. Li di nou gen peyi nou pou n defann. Jodi a. Beton pon Twòplen an koule. Se yon gwo travay. Travay la anpil, li anpil e l pa fasil. Anpil bòs te la, anpil manm nan komite a te la, nou menm, Gad yon koze te la. E n ap toujou la. Travay sa, se travay pou Leta ayisyen ta fè. Travay sa, yon gwoup jèn gason, gwoup jèn fanm met tèt ansanm pou fè yon pon. Travay sa, li vo plis ke milyon pou peyizan yo. Nou pral fè w viv kijan sa te ye. E nou pral fè w viv kisa ti bat bouch nou te gen avèk bòs yo e a youn nan manm komite a ki se Pastè Moïse. Fò ke kòmanse pon. E nou te di li ke nou gen 2 lig dè pastè a Miami ki te ba nou yon mwayen pou nou te kapab kòmanse. Lig dè pastè dirije pa Bishop Sterlin e ankò Bishop Moss de Popanovich e plizyè dòt pastè ankò. E ke komite kanal la, nou di ke moun ba Maribawo, moun Wanament e lòt yo, yo te bay enpe nan sipò pou ke nou te kapab avanse avèk travay la. Men nou di ke vin genyen blokis nan peyi a avèk kesyon Ariel ki ale e ot, bagay la vin ralanti. Yon pon ke nou ta sipoze bay omwen nan mwa edmi, bagay yo te vin ralanti. Men jou sa se avèk yon kè kontan ke nou ap koule tab pon an, kabann pon an, e nou konnen ke apati de aswè a demen si Dye vle, moun a pye pral kòmanse kapab pase sou li. E ke nou pral wè bèl travay sa a, lòske lè nou fini, nou fin ranbleye, nou fin fè pati wout ki konekte avèk pon an, e ankò ke se yon sinyal ke nou voye non sèlman a tout gwoup nan peyi a, pou nou montre yo ke ou pa bezwen chèf, ou pa bezwen ni senatè ni depite pou fè byen pou peyi ou, pou fè byen pou devlope zòn lakay ou. Lè nou mete ansanm. Pastè Moïse, apre pon an, toujou gen labou ki nan wout la pi devan. E kisa n ap fè pou sa? N ap fè amelyorasyon paske pa gen mwayen, men n ap fè amelyorasyon ofiyamezi pou n ap mete ranblè pou ke nou ap ranbleye ofiyamezi. Se sa ke nou lanse yon sinyal ankò ke a donatè yo, a moun k ap sipòte gwo travay sa yo. Lè nou di KPK, kanal p ap kanpe, fò gen mwayen. Pa kite okenn moun k ap lage divèsyon, paske sa k ap fèt la poko janm fèt deja. Nou konnen ke se Leta, wi, ki fè pon, pa nenpòt Leta, yon Leta serye. Des groupes de moun an sivil, e nou di ke nou tout ki la, nou bay volonte nou, nou pa gen ni yon salè, nou pa gen ni yon gratifikasyon, men n ap bay tan nou pou fè kò pou peyi a. Menm jan nou menm tou, nou pa gen yon salè pou n ap kouvri evènman yo, n ap bay tan nou pou peyi a kapab devlope, pou nou kapab lanse devlòpman agrikòl la e tout lòt devlòpman nan peyi a. Se toujou menm mwen menm, Pierre Ailé, depi lakou Wanament. Nou konnen se randevou pou m toujou pote ti ribrik sa pou nou. Kijan sa te ye? Jounen jodi a, beton an, pon Twòplen an t ap koule. Paske gen anpil moun ki toujou ap pale, yo toujou di ke pa gen anyen k ap fèt vre. Komite a kraze, komite a sesi, komite a sela. Non, komite a di l toujou la. Se poutèt sa jodi a, yo debake anpil siman, anpil bòs, yo fè manje pou moun yo, gen anpil bagay ki fèt. Pon sa, li vrèman nesesè anpil. Paske gen anpil peyizan ki fè manje. Manje yo pa ka travèse pou yo antre nan vil Wanament. Poukisa? Paske pa t gen wout. Wout sa pral itil yo, sa vle di lè manje yo pare, y ap ka vin ak kamyon yo pou yo pran manje a, pou yo travèse, pou y al lakou Wanament. E timoun yo tou. Lè timoun yo pral lekòl, li te trè, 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 trè enpòtan pou pon an fèt pou timoun yo. Paske timoun yo pral lekòl, lè yo pral lekòl la, yo oblije retire soulye nan pye yo oubyen tenis nan pye yo pou yo travèse dlo a pou yo al lekòl. Yon lòt bagay li ankò. Lè moun yo ap pase ak bèt yo, yo pa ka pase. Dènyèman la, lè dlo a desann, dlo a desann ale avèk anpil bèt. Peyizan yo ki t ap plenyen. Pon an k ap koule a, li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Peyizan yo kontan, men malerezman, gen yon peyizan ki fache paske bèt li ale. Men sa ba nou pwoblèm tou, men nou pa t ka fè anyen, anyen, anyen pou sa. Souvan nan nou rann lavi konplike. Se nou menm lèzòm. ansanm ki konn konfiske. Bèl pwomès pa sipoze fè w mache, sitou lè w gon vrè istwa ki kache. Genlè se men sa yo k fè n ret ansanm. Nou pase plis men nou toujou ret djanm. Sa ka rive yon jou n twonpe m sanzatann. Fò n pa bliye n gon fyète pou n defann. Kijan w rele ou menm? Mwen, m rele se Fradnel Laden. M rele Fradnel. Men èske sa se travay pa w fè egzakteman? Non, mwen pa fè li nan fè. M fè plizyè travay. M fè plizyè travay. Men, ou konnen lavi lè w ap travay, ou pa chache jwenn travay pou fè. Paske ou gen timoun, ou gen madanm pou ba l manje. Donk, li pito fè tout sa gen pou fè pou fè lajan pou ba l manje. Ok, kòm m wè ou menm ki operatè, konbyen sak siman malakti a pran? Antou, malakti a pran 2 sak siman. 2 sak siman. E gravye? Ou pran 8 bokit gravye ladan, avèk 5 bokit sab. Ok. Donk, se konsa nou fè l. Men èske tout beton e valè menm, tout beton k ap koule e menm jan? E menm jan, paske se prensip sa nou mete nan zòt travay sa. Raple nou non ankò? Fè on bon chwa, fò w gen tèt sou zepòl. E blofè yo toujou gen bèl pawòl. Mwen p ap reve pandan m a de je m kale. Se toujou menm mwen menm, Pierre Ailé, depi lakou Wanament, e dwa m pou m pot ti ribrik sa pou nou. Pa bliye, kite yon kòmantè, kite yon like, kite yon grenn abòne pou ankouraje nou nan travay n ap fè a.